Yon gason nan lavi yon fanm pa yon jwèt. Paske ou gen 3 wòl primòdyal pou w jwe nan lavi fanm sa a pou mete l an sekirite. Premyèman, ou sipoze yon pwotektè pou madanm ou, yon defansè. Fanm nan sipoze konnen avèk ou menm nenpòt moun pa ka deside fè l nenpòt ki bagay. E dezyèmman, ou sipoze la pou fanm nan 24/7. Premye moun pou l rele se ou. Ou sipoze youn nan pi bon konseye fanm nan. Pou lè l gon pwoblèm, pou lè fanmi l gon pwoblèm, pou nenpòt desizyon l ap pran, ou se premye moun pou l kontakte. E twazyèmman, spesyalman lè w gwo nèg menm jan avè m, ou prekòs, ou pa sipoze twò min a madanm ou. Ou sipoze zanmi madanm ou. Nou konnen gon seri de fi, menm on pete l pa ka fè sou mari l. Li pa ka fè nenpòt blag a nèg la. Ebyen ou pa gen fanm non piti. Depi w gon fanm ki pa ka jwe avè w, ki pa ka fè nenpòt blag avè w, ki pa ka pete sou ou lè l vle, ou pa gen madanm. Non. Paske fanm nan bezwen ti vi sa. Fanm nan bezwen amitye sa. Fanm nan bezwen kraze nan mouyon sa. Ou konprann? E se lè sa w gen fanm, lè fanm nan gen tout ti konfidans li, ti bagay li, li pataje l avè w. Fanm nan ap tann mari l vini pou l fè yon ti tripotay avè l. Se sa k fanm ou. Se sa k madanm ou. Ebyen mesye, pa twò min a madanm nou. Se vre, lè pou n pran yon desizyon nou pran l, men, gade, si w avè madanm ou, fè madanm ou renmen w, fè madanm ou, gade, lè w pa la, li sonje w. Men si w min, ou brital, nenpòt bagay ou fache, ebyen, ou pa gen fanm piti. Oke?